Vwazen an w ap ekri. Ki se papi a. Mwen panse mwen papi. Oh! Epi, pase papa kaka ou mete pou mwen. Wi, e papa kaka pou mete pou mwen. Kòman sa? Wi, papa kaka pou mete pou mwen. Kòman pou vwazen an ou ekri papi pou li, men mwen ou gon lòt bebe ankò, epi pou mwen e papa kaka ou mete pou mwen. Kòman sa? Wi, papa kaka. Ki malpwòpte sa pou m gon madanm, hein? Pou m gon madanm pou gon telefòn pou se papa kaka i mete pou mwen. Hein? Ki frekan sa? Bon, yo kochon, yo gen tout mès, tout mès. Kòman m kochon m gen tout mès sa? Ki malpwòpte sa? Ou on moun ou ka gen madanm ou, hein? Ou gon madanm ou, epi pou telefòn li, nimewo telefòn ou se papa kaka, epi lòt vwazen papi, epi ou gon lòt bebe ankò. Ki bebe sa yo ye? E kochon yo ap pede. Ah, w ap plimen avèk vwazen an? Ou, e vwazen an se pa pou l ye? Hein? Kòman sa? Vwazen an se pa pou l ye? M pa konprann. M pa konprann lè w di. Non. Jodi a la fò eksplike. Oh, oh, oh. Eskize, eskize. Jodi a la fò di m vwazen, ki relasyon w gen avèk vwazen an? Ki relasyon w gen avèk vwazen an? Ou bon ki relasyon w gen avèk vwazen an? Hein? Vwazen, wi, m tande, m wè madanm mwen ap chat avèk yon papi. Lè m gade se vwazen ki nimewo vwazen an. Bon, eksplike nou. Misye kochon li ye, tout defo se pou li. Epi mwen menm, oh, papa kaka i mete pou mwen. Epi mwen yon lòt nimewo ki gen bebe ankò. Sa k fè m met papa kaka pou li, chak jou m ap lave boksè gen kaka, chak jou l ap twalèt nan boksè. Kilè? Tout defo se pou li. Kilè? Ban m al moutre nou Kilè? Boksè.